Anpil fi ann Ayiti, lè yo gen doulè règ, yo konn bwè alkòl oubyen yo bwè konprime pou kapab ede yo avèk doulè règ la. Pou yo, sa a li menm li konn soulaje yo, men ki pral nwi sante yo pou pi devan. Donk, men kisa pou n manje avèk pou n pa manje lè nou gen règ nou, yon fason pou nou kapab evite doulè, e men ki rezon ki ka fè w genyen doulè lè w gen règ ou, e men kisa ou dwe fè pou doulè sa. Bonswa tout moun, byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou n la avè w e nou kontan pou n pote yon si bèl videyo pou ou. Donk videyo nou jodi a li pral pale de ki konpòtman ou ta dwe genyen lè ou gen règ ou, konsa pou ka evite doulè ke w wè moun konn genyen yo. Kidonk videyo sa l ap trè enteresan e m konseye w gade l jiska lafen. N ap raple w sa ou sou chanèl Konesans Zoom nan. Konesans Zoom se yon chanèl ki la pou pale de tout sa ki gen rapò avèk sante w. Men konsa tou, si w fèk jwenn chanèl sa e ou poko abòne avèk nou, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou pa rate pyès nan nouvo videyo ke nou menm nou pral soti la yo. E si w se fidèl abòne nou, n ap mande w tanpri pataje videyo sa pou plis moun kapab wè videyo sa. So n ap mande w pou ret konekte, nou pral kòmanse. Èske w konnen ke gen anpil fi an Ayiti ki panse ke se yon bagay ki nòmal li ye lè ou menm pou w gen règ ou pou w genyen doulè? E doulè lè w gen règ ou nan langaj medikal la, yo rele sa dismenore. Poutan, chak fi ki wè l gen doulè lè l gen règ li, li ta dwe al wè yon medsen byen rapid. Kounye a, ann ale nan moman koze a. Anpil fanm, lè yo gen règ yo, yo souvan bwè alkòl oubyen yo souvan bwè medikaman. Sa pou yo menm, li diminye doulè ke yo genyen an pandan yo gen règ la. M pap di w manti, li petèt ka diminye doulè w genyen pandan w gen règ la. Men sa w dwe konnen, ou dwe konnen ke sa yo pwal aji sou estoma w. Jan m te di l dènyeman, medikaman moun pran pou doulè yo, yo menm yo aji sou estoma a. Epi ajoute sou sa yo bwè alkòl ankò, sa ki vin agrave bagay la. Paske de sa yo, se de faktè de risk ki fè yon moun fè ilsè estoma. E se sa ki vin eksplike ke anpil jèn fanm kounye a, yo genyen sa n ap rele ilsè estoma oubyen yo vin genyen pwoblèm nan estoma yo. Kounye a, yonn nan bagay n ap gade, nou wè anpil jèn fi yo genyen gwo doulè lè yo gen règ yo oubyen yo genyen gwo doulè senti lè yo genyen règ yo. Sa li menm, li kapab vini pandan règ la li menm l ap vini an oubyen 1 a 3 jou avan règ la. Sa ki vin fè ke doulè sa li menm li ka atenn yon somè nan premye jou a, epi li diminye nan dezyèm avèk twazyèm jou a. Lè sa moun nan gen gwo doulè anba ti vant li ki konn reponn li nan do li, jiska menm rive nan janm li. Ki siy avèk sentom ki akonpanye doulè sa? Premyèman nou gen tèt fè mal, dezyèmman nou konn gen kè plen, twazyèmman nou konn gen dyare oubyen nou konn gen konstipasyon, katriyèmman moun nan konn gen doulè nan kolòn li, moun nan konn al pipi souvan, moun nan konn gen fatig, moun nan konn gen malèz. Pou zafè vomisman li konn ra, men gen anpil fi ki plenyen de vomisman an. Epi pafwa moun nan konn ap bay gwo boul san. Kounye a nou pral wè konbyen tip doulè règ ki genyen. Ebyen m ap fè nou konnen ke genyen 2 tip de doulè règ. Premyèman nou gen sa n ap rele doulè règ primitiv e nou genyen doulè règ segondè. Doulè règ primitiv la, nou obsève li nan fen adolesans moun nan oubyen lè moun nan pwal antre nan ventèn moun nan. Doulè sa pou anpil fi, li diminye avèk laj. Donk tout tan moun nan li menm l ap pi gran, doulè la li menm li vin plis diminye jiskaske moun sa li pa genyen menm ankò. Konsa tou nan doulè primitiv la, li konn diminye aprè ke yon fi li menm li fin ansent. Donk nou konn obsève ke aprè yon fi li menm fin fè yon timoun, li konn ap chache doulè règ li te genyen avan an, li pa genyen ankò. Donk sa li menm li nan kad primitiv la. Kounye a nou pral wè ansanm ki faktè ki kontribye avèk doulè règ primitiv la. Premye faktè a se yon moun ki manke fè egzèsis. Dezyèmman nou gen move pozisyon matris la. Twazyèmman, si moun nan li menm li angwase nan moman li gen règ la. E katriyèmman, n ap wè ke sa moun nan ap manje avèk sa ke moun nan ap bwè, yo gen gwo efè. Kounye a n ap wè faktè de risk pou doulè ki sevè yo. Premye faktè a se lòske moun nan li menm li fòme twò bonè. Dezyèmman, se lè règ la li menm li twò long epi li koule anpil. Twazyèmman, se lòske moun nan li menm l ap pran tabak. Katriyèmman, se alkòl, pandan ke fi sa li menm li panse se pase doulè ap pase, e poutan se agrave doulè la li menm l ap agrave. Manje ki sikre avèk manje ki gen anpil grès, manje sa yo alorijin pwostaglandin enflamatwa. E pwostaglandin sa yo jwe yon gwo wòl pou ka pèmèt ke san sa yo kapab evakye. Men pou sa fèt, li oblije fè matris la kapab kontrakte. E se sa ki alorijin gwo doulè règ yo. Lòt bagay ankò se antesedan doulè règ familyal, ki se lòske moun nan li menm li gen yon manman l oubyen yon matant li, yon grann li ki te gen gwo doulè lè l gen règ, sa li menm li ka tou genyen l tou lè li gen règ la. Lòt bagay ankò, kafe se yon eleman ki kapab koze ke fi a li menm li gen gwo doulè lè li gen règ li. Paske kafe a li menm li se yon stimilan pou sistèm nève a. Donk li vin aji sou kò a tankou yon sitiyasyon strès. Ò, nou konnen ke strès la li menm, li entansifye doulè règ la. Se sa k fè medam yo ta dwe evite bwè kafe lè yo gen règ yo. Kounye a, se kisa w ka fè lè w gen doulè règ primitiv la? Premye bagay ou ka fè se fè spò. Dezyèm bagay ou ka fè beny dlo tyèd. Twazyèmman, manje anpil fwi avèk legim. Katriyèmman, pa fimen, pa bwè alkòl avèk pa bwè kafe nan moman ou gen règ la. Senkyèmman, pa konsome twòp sik avèk twòp grès. Sizyèmman, manje manje ki rich an kalsyòm. Paske kalsyòm nan li menm, li redwi doulè la lè moun nan li menm li gen règ li. E yonn nan gwo sous kalsyòm ki genyen, se lèt. Setyèmman, n ap ankouraje w manje manje ki gen manyezyòm. E yonn nan bon sous manyezyòm, se legim. Uityèmman, n ap ankouraje w pou w kapab manje pwason, paske pwason li menm li gen omega 3 ladan l. E omega 3 a, li ede sekrete bon pwostaglandin, ki diferan de sa m sot pale talè a la. E pwason ki plis rich an omega 3, se sadin avèk aran. La nou fin avèk doulè règ primitiv la. Kounye a nou prale pou doulè règ segondè. Nan doulè règ segondè la, sentòm yo koze pa yon anomali. E pi souvan vini lakay yon fi ki te gen règ li nòmal pandan yon tan ki te pase yo. Kounye a nou pral wè ansanm kisa k koz yon doulè règ segondè. Premye bagay ki koz yon doulè règ segondè, se sa n ap rele andometriyoz. Ki se lè tisi ki nan andomèt la, ki se yonn nan kouch nan matris la, olye l ret anndan matris la, li al devlope andeyò matris la. Dezyèm bagay n ap wè se adenomyoz, se lòske tisi andomèt yo ap devlope nan misk ki nan matris la, sa ki pèmèt ke li vin ap kontrakte. Twazyèmman, nou gen enfeksyon seksyèlman transmisib yo, sa vle di enfeksyon moun ka pran nan fè bagay yo. Konsa tou nou gen kis, nou gen fibwòm, nou gen ovè anfle epi nou gen twonp anfle. E pafwa tou nou konn gen sinechi ki se lòske de pawa matris yo menm yo akole. Men nou jwenn sa pi souvan lakay yon fi ki te sibi yon operasyon chirijikal, pa egzanp, yon sezaryèn, oubyen yon fi ki te fè yon operasyon pou fibwòm, oubyen yon fi ki te fè kitaj, oubyen yon fi ki te fè yon enfeksyon nan matris li, konsa tou lakay medam ki gen esterilè yo. Lòt bagay ankò ki kapab koze doulè segondè la, se sa nou pral rele stenoz sèvikal. Stenoz sèvikal la, se lòske orifis pou san li menm li ta dwe pase a nan kòl la, li bouche. Lòt bagay ankò, se si ta gen yon malfòmasyon nan matris la oubyen vajen an ki totalman oubyen pasyèlman ta vin bouche. Kounye a, nou pral wè kisa yon moun ta dwe fè si ou ta gen doulè règ. Depi yon fi li menm li ta gen doulè lè l gen règ, se pou li al wè yon jinekològ rapid rapid. E jinekològ la li menm, aprè egzamen li pral ba w fè yo, li pral detèmine èske se yon doulè règ ki primitiv oubyen èske se yon doulè règ ki segondè. E aprè sa li menm, li pral ba w de medikaman, li pral ba w de mach a swiv, konsa pou ka evite ou genyen doulè sa ankò. Paske nan tout ka, doulè lè yon moun gen règ, li pa nòmal. Se sa k fè mezanmi, m ankouraje nou, swiv prensip yo, pa chita pran medikaman, pa chita bwè alkòl, pa chita tande moun k ap di w fè si oubyen fè sa, men se pou w al wè yon jinekològ pou li menm pou l ka ede w pi byen. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa e nou swete ke videyo sa li te itil ou nan yon fason ou yon lòt. Èske w wè valè bagay ou gentan aprann? Pataje l avèk yon zanmi w ki konn genyen doulè lè l gen règ tou. E konsa, w a ede l sove lavi l. E pa bliye sa, si w fèk vin chanèl sa e ou potko abòne avèk nou, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan nouvo videyo ke nou pral soti la yo. E si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan yon kòmantè e n ap kontan pou nou kapab reponn yo tout. Nou te vrèman kontan pou n te la avè w. Nou di w mèsi anpil. N ale e n ap rewè nan yon lòt videyo.